tout bèl ti pwason ki fèk sot anba lanmè. Ou wè sa? Sa ka fri nan chodyè. Chicha, ou nan batay. E ti cheri. E ti cheri. Bonswa. Bonswa. Ou ka eskize m dèske m kanpe ou nan wout ou? Pa gen pwoblèm. Non pa m se Chicha. Chicha? Saminta. Oh, waw, Sami. Ou gen yon bèl non. Mèsi. Pandan w ap pase la, ou menm a solèy la, nou fè yon sèl pou nou kapab vegle zye m. E vre, men m pa kwè m se yon solèy. Ou pral twouve sa biza paske sa m pral di w la kapab deranje w. Ou mèt pale wi, paske m prese m pa gen anpil tan devan m. Mwen kapab esplike w pou m di w kijan m renmen w. Ou renmen m? Wi. Premye jou ou wè m epi w gentan renmen m? Ou poko janm wè kote yon fanm ale nan mache, li jwenn yon bèl ti wòb epi l tou renmen l? Sa fèt chak jou e ki diferan avèk sa w di m nan? Oh, m wè w pou la premyè fwa, m ka tou renmen w. Yo! Ou pa wè sa piti ap fè la? Mesye dam sa yo? Piti ap blage, y ap koze. Ah, se tou nòmal, bon ou wè nan ki tan w ap viv. Non, se pa kesyon de tan m ap viv. Yo, de timoun konsa menn. Se lakay paran yo pou yo te ye toujou. Jay, timoun yo ki ba w pwoblèm? Pou yo te nan bibon toujou, pou yo te nan kouchèt. Ah, ok, ok. Ah, ebyen, di yo pa blage. Se pa de kesyon pa blage. Men, yon sèl bagay m santi m te ka fè la. Sa l ye la? Se al pran yo la, antre yo anba sen timoun. Kale timoun yo? Ah, monchè Jay, menm ou menm, genlè w rayi tèt ou wi. Se pa kesyon de rayi tèt. Kale timoun sa yo. Wi. Si paran timoun sa yo konnen w di yon bagay konsa oubyen konnen w ta fè yon bagay konsa, bon, ou konn bo an. Mwen m pa bezwen di anyen nan ba lenbe la. Se yon kesyon de bo an pou an tout asèn jounen. Se swa ke ou leve men sou yonn la, ou pap gen vi pou ou ankò non papa. Paran an prale nan bo an, y ap manje w, ou si w ale di mwen m pa ladan papa. Mwen m pa ladan. Ki avni peyi an nan 5, 10 an ankò menm? Se sa nou oblije ap mande, bon, nou pa gen okenn espwa ankò, an, kisa nou dwe fè? Kisa nou dwe fè? Pa gen espwa ankò. Men ou pa ka oblije gade sou yo oblije fè sa. Ba yo pwoblèm, tout sa, bagay sa yo, bon. Bon, sa, nou oblije ba yo vag. E sa nou oblije fè, wi. Kisa pou nou fè anplis? Ba yo vag. Kèt men, se pa misye sa? Jan m konnen misye frajil. Hey! M mele. Mwen menm Chicha, m ap soti konn kanmenm. M konn sa m pral fè. M ap soti. Se sa m ap di w la, yo antre liv J'aime Haïti a. Ou pa tande pale de anyen, yon bagay k ap pale nou de devwa nou antanke sitwayen. Y ap bay bon nòt nan lekòl wi. Ou pa tande anyen. Kounye a, ou wè sèl sa m di w, liv la te mèt vann 1000 goud, 2000 goud m ap ba w achte pou mwen. M ap ba w achte liv la paske liv sa bay anpil sèvis. Yo antre liv la pou yo tande Moyiz Jansal, Moyiz Jansal. Yo, wè sa yo rele J'aime Haïti a bro. Se yon liv depi timoun nan fèt yo te sipoze mete l sou vant li wi. Li bon, li ki pi bon wi. Epi li yo chwazi antre. Yo inyore yo vre. Yo, an lè m ta pran vòlè a, papa m pa t ap atrap ou non. Ah, m konnen se sa monchè. M pa t ap janm di yon bagay ki pa bon. Ou konnen m sansib pou ti sè m, men kanmenm sa w ap di la a se yon felisitasyon. J'aime Haïti a. J'aime Haïti a bon anpil monchè. Bèy malè, bèy malè. Nèg yo inyore sa nèt bro. Yo retire. Yo kite m ba w jere sa w t ap jere a, ou mèt pale ansanm avè l, fè sa nou. M ap voye vini pou ou baz. Pa rete non. M ap voye vini.